Byenvini tout moun nan lokalite Bewo. Nan lide pou pèmèt ou konnen kòman moun k ap viv nan seksyon kominal yo ye, RDC te rann li nan lokalite Bewo kote n al retwouve avèk anpil peyizan pou n fè ti pale avèk yo. Alò fòk nou di w ke Bewo twouve li nan awondisman Benè ki nan depatman Sidès, ki gen pou chèf lye li Jakmèl. RDC rann vizit sa a paske sa fè lontan ke nou nan kominote a. Gen de zanmi Bewo k konn toujou bezwen nou fè ti vizit anlè a. Men se te yon opòtinite pou nou te fè yon ti kout pye anlè a, pou nou te al gade avèk moun yo kòman yo viv, kòman lokalite sa ye, konbyen fanmi k ap viv ladan li, epi tou de kisa yo viv, ou konprann, de kisa yo viv, èske Bewo bay de gwo tèt, ok, èske gen de moun ki soti Bewo k ap evolye nan mond lan. Nou konnen Bewo bay kèk jèn atis, gen anpil ke nou konnen. Nou t al gade tout sa pou n gade pou n wè kòman moun Bewo ap viv. Alò, menm jan avèk anpil lòt kote nan peyi a, Bewo viv de lagrikilti, moun Bewo viv de elvaj. M panse ke nan jou k pral vini la yo, nou pral genyen yon bèl ti chita pale. Nou pral gen pou n swiv sa sou RDC, yon bon ti chita pale avèk plizyè notab nan lakou Bewo, kote nou fè ti pale avèk yo pou yo rakonte nou istwa zòn nan. Konbyen rantre Bewo genyen, èske Bewo se yon zòn ki konn cho, lè m di cho, èske konn genyen kèk konfli nan Bewo? Epi tou, yon ti istwa de Bewo ap fè anpil moun ki soti Bewo oubyen nan lòt zòn avwazinant yo konnen kòman moun Bewo viv. Alò, jan nou di w la, nan jou k pral vini la yo, se ap yon gwo opòtinite pou nou, pou nou kapab fè w dekouvri zòn sa a ki se Bewo, ki nan awondisman Benè. Alò, fòk nou di w, pandan li sou Benè a, gen yon ti kal lè w ap gade ki prèske sou Lavale, epi tou gen rès la ki sou depatman Lwès, ki sou sizyèm seksyon, epi tou ki sou komin Gran Gwav. Ok? Alò, rete branche RDC, nan jou k pral vini la, nou pral ba w plis istwa, nou pral konn plis bagay de lokalite sa ki rele Bewo. Babay tout moun, a la pwochèn.